Gwo lo bannann, gwo lo bannann, gwo lo bannann. Bannann, gwo lo bannann, gwo lo bannann. Gwo lo bannann, 10 dola, 10 dola, wi. Gwo lo bannann, gwo lo bannann. Bannann yo ye, bannann. Shit, mesye, solèy la cho. Kèt, e pa dènye lè sa? Bon, jodi a nou kwaze. Fò mouche peye m. Se bannann! 20 dola, 10 dola, wi, bannann! Bannann! Kòmsi depi maten la w ap vann bannann wi, lajan m nan menm ou pa peye m li? Chè nèg ki bò depi maten sa fè talè la m vin jwenn bon m ap mache m ap jwenn ti kòb m achte ti pat bannann nan. Talè m jwenn yon ti bò m ale vann mwen ti pat bannann sa yo menn m ap vire m avè yo la frè. E pa depi maten non frè m talè la m parèt la wi frè m. Nan menm jou wè jodi a la, se pi bèl jou ye. Jodi a m kwaze ak w la, kòb m nan fò w kale m li kach jodi a. Èske m di m pa peye w? Èske m di m pa peye w? Non, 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 jodi a dènye jou. Ah non monchè bon wè bon moun m ap veye la nèg. Wè la ti monnen m ap fè bon toujou menm sou menm kòb ou a la m ap travay. Se ke tout chak 5 goud m fè sou benefis yo m sere pou ou. Zanmi m radòt, e pa fòt. Pale anpil w ap fè la zanmi m. Mwen pa di w monchè m ap peye w monchè m pa di w m pa peye w. Bannann! M pa di w m pa peye w monchè. Veye kèk kliyan. Pito a di m rele pito monchè. Pou makak w ap E pa pou makak monchè. Yo gade talè, talè silvouplè, silvouplè patnè m, silvouplè. Seye, seye. Vini monchè, m ap ale fò fon ti chita la mwen. M ap vini. Si gen moun ki vin achte 20 dola, 10 dola e vann pou mwen monchè. Ti fanm sa m ap koze avè l lontan m pa vle wè. Si m ap vini pou mwen monchè. Silvouplè. Jere sa mwen wi frè m. Vann wi frè m, toujou jwenn mwen. Yeah, yeah, m ap fè sa pou ou. M ap ale zanmi m. M ap fè sa pou ou zanmi m. Yeah, yeah. Ay wè jodi a se te dènye lè ki aksyonè osinon se te wout ki aksyonè. Yo wè jodi a la, mouche dwe m kòb an, se wè ti bann sa yo lajan, lajan nan bann. Bonswa. Bonswa. Konbyen ti lo bannann sa? Oh, cheri, w ap achte bannann wi? Oh, ok. Dat m ap koze avè w kounya si w vle renmen avè m, ti bannann sa ok. Sak gen w di m non. Sa w fè la, w ap achte ti bannann? Non men cheri, achte bannann nan non. E pa bannann w ap achte? M pa gen lajan, m pa te vin, m pa te mache ansanm avèk lajan. Se pwoblèm nan sa. Oh, lajan cheri, bon kounye a, e mwen k bòs nan lin nan la, sa pa ka ba w pwoblèm. M achte bannann nan non. Sa vle di w ap achte l pou mwen? Mande, eh, bon talè. Mande, konbyen ti bannann sa w vann? Ti lo bannann yo? Zanmi pa m, ti lo bannann yo vann 100 dola. Konbyen kòb ou di m zanmi m? E pa, e pa se. Talè, talè, silvouplè, silvouplè patnè m, silvouplè. Seye, seye. Vini monchè, m ap ale fò fon ti chita la mwen. M ap vini. Si gen moun ki vin achte 20 dola, 10 dola e vann pou mwen monchè. Ti fanm sa m ap koze avè l lontan m pa vle wè. Si m ap vann bannann nan monchè. Silvouplè, jere sa mwen wi frè m. Vann wi frè m, toujou jwenn mwen. Yeah, yeah, m ap fè sa pou ou. M ap ale zanmi m. M ap fè sa pou ou. Ou konnen, mwen m panse, mwen sa ke m sezi a, mwen m pa m panse bay 1000 goud l ap di, e sa ke mwen Non, yo pa chè vre non. Yo pa chè. Enben, di m non konbyen m mete pou ou? Ban m bannann nan, ban m 3. Fè vit ti gason. Oh, mezanmi. Mèsi anpil wi cheri. Sa pa pwoblèm cheri. Ou di? 3, mete l. Mèsi. Men li. Fè non. E 3 lo bannann nan demwazèl la pran, konbyen kòb yo ye? M te gentan di w sa, chak lo bannann a 100 dola, e pou 300 dola ye. 300 dola? Sa w di, genlè w pa vle peye bannann nan? Non cheri, okontrè, bon m gen kòb pou sa cheri, m ap peye l. Non, bon. Gade cheri, m te bezwen pran yon lo bannann ankò wi, paske sa pa pase, paske ti frè m nan tèlman renmen bannann, epi manman m tou franchman. Depi manman m wè bannann, bon. E vre? Wi. M te bezwen pran yon lo ankò, silvouplè. E mete pou ou demwazèl? Silvouplè, pa mete l pou mwen. Yon lo m bezwen. M ap pran l wi cheri. Wi, pran l wi. Mèsi anpil. Ben, sa n ap fè? Mèsi anpil. Enben, ann ale. W ap pral kondi m? O cheri, ann ale. Mèsi anpil wi, paske m pa te vin ansanm avèk lajan. Wi, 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 cheri. Gad mawozo a. M te kwè li te di li pa t gen lajan. Pa fout jwenn ake m. Ta fout pran lòt ti lo a wi. E non, ban m kite l, li ka wè l lè l tounen. Gade ala mawozo a. Gèt marenn an, m te kwè w te di w pa t gen lajan. Jezi! Jezi malfektè a bon sou mwen. Woy Jezi mezanmi janm gen pwoblèm. Si janm gen pwoblèm mesye mouche pran ti pat ti kòb la la lan kò li pran. Etènèl! Si m te jwenn yon moun mezanmi. Ay, ay, ay. M te jwenn yon moun Letènèl, m vann ti pat bannann nan m kase kò l tou, Jezi, woy. E bon, ki jan m pral fè antre lakay la? Men limenna pase pran tout bannann nan bon konn ay mwen. E vòlè a menm ankò la ak lajan an. M te jwenn yon moun m te bay ti pat sa yo la mesye, atche. La mesye, m bay ti pat bannann sa yo la mesye. M ale mesye, gade men atche, Letènèl Jezi o. E granparan, vin achte ti pat bannann sa non. Bannann? Vin achte ti pat bannann nan granparan, ou se ti pat la m rete vin pran. Ou pa tande pale de nou nan katye a? Ah granparan, m pa panse konn a ide w. Granmoun di w vin achte bannann nan granmoun. M di w m pa pral achte, se mwen ki mèt afè. Granmoun vin fout achte bannann nan. M pa pral achte. Gad yon kaka granmoun di w vin fout achte.